Bondye, nan zafè dwòg sa mwen, m santi m distrè, m santi m gen pwoblèm e m pa ka pa pran toujou dwòg la. M pa ka pa pran l. Kòman m pral fè pou m mande chans pou m pran e pou m kontinye pran ti dwòg la? Pito m leve m al chache pou m wè kote dwòg la ye, e m a pran pa, paske yo p ap gentan wè sa make nan figi a wè. Ban m fè yon leve, al chache dwòg. Se dwòg ou ye di w, dwòg, dwòg. Mwen m pa nan tchalèk pou m al manje. Èske m ka nan tchalèk? Kite m kontinye pran ti dwòg an mwen. Ban m leve m al chache dwòg. Bondye! Hein? La gen kòm, hein, ban m wè konbyen kilo la ka gen. La ka gen yon 10 kilo, ban m wè si m ka pran ti bagay. Hein? Ban m veye pou m wè si pa gen lapolis. Ah, pa gen polisye, hein? Pa gen polisye. Ban m pran ti bagay. Hein? Pa gen polisye. Dwòg, se yon bagay yo p ap janm ka sispann nan peyi sa a, hein? Dwòg, wi. Bagay ki fè yon peyi mache pi byen, se dwòg. Ey, granmoun, sa k nan men w la? Sa k nan men w la, granmoun? Sa nan kò chèf la? Sa k nan men w la? Ou di m sa k nan men w la? Sa w kache? Sa ti bagay m t ap pran, hein? Non, granmoun, w ap di m sa, dwòg, dwòg sa k nan men w la, sa w pake? Son ti bagay m t ap pran, wi. Non, granmoun, bay sèl m ap pale avè w. Gwo dwòg sa w nan men w la, sa w pake? Son ti bagay m t ap pran, chèf la. Bon, granmoun ou ye, yon granmoun tankou w, sa dwòg ap fè nan men w? Bon, yon ti bagay m t ap pran m di w, chèf la. Sa pa anyen, chèf la. On vye ti kal bagay, wi. Yon granmoun tankou w. Wè! Si aprè sa l pa arete, arete m arete w wi. Chèf, ban m ti chans, ban m ti chans, ban m yon ti chans, ban m yon ti chans. Ban m yon ti chans? Yon granmoun tankou w, yon ti chans m ba w. Ban m yon ti chans. Si w vle m ap fè tchalèk. Eskize m pou m fè tchalèk la, chèf la. Tchalèk kont dwòg, hein. Kisa k rele tchalèk la? Kisa k rele tchalèk la? Yon bagay ki rele yon mouvman k vin Ayiti, tchalèk kont dwòg. Sa vle di pou m pa pran dwòg ankò, pou m fè tchalèk. M deja mal manje, m pa menm santi m ka fè non. 1, 2, 3. Granmoun dyanm kite w la, tande granmoun. Ebyen pa gen pwoblèm. Wè bagay sa? Wè bagay sa? Piga m janm wè l nan men w ankò, tande. Ebyen pa gen pwoblèm non chèf la, mwen m ap fè bagay ki kont dwòg la. E ba mouvman sa rele kontre dwòg, e nou p ap pran dwòg ankò. Ki bagay kontre dwòg sa w pale la granmoun? 2, ou mèt ale chèf. Pa janm mete bagay sa nan men w ankò, tande granmoun.